Maten an m ta renmen pale nou de yon bagay ki vrèman enpòtan ke mwen menm avèk ou li enposib pou ke nou viv san sa. Li enposib pou ke mwen menm avèk ou viv san la prezans de Dye. Nan Jan 15 vèsè 5, Dye di, San mwa, vou ne pouve ryen fè. Sa vle di andeyò de prezans de Dye pa gen lavi. Sa vle di ke lòske nou pa nan prezans lan, li enposib pou ke nou grandi espirityèlman. Lòske nou pa nan prezans lan, li enposib pou ke nou mennen yon vi de viktwa. Lòske nou pa nan prezans lan, li enposib pou ke nou venk ènmi ki ap konbat nou yo. Lòske nou pa nan prezans lan, li enposib pou ke nou fè siksè. Nan Psaume 27, vèsè 4 a 5, David fè yon priyè pou ke li envoke la prezans de Dye nan lavi l. Li di nan vèsè 4, Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment, je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. David, pami tout sa ke l te dezire, men gen yon bagay ke l te plis dezire, alò l te gen yon dezi adan, yon adan dezi pou la prezans de Dye. M ta renmen ke nou konprann maten an, frè m ak sè m yo, enpòtans ki genyen lòske nou nan prezans Bondye, byenfè ke nou ap jwi akoz de la prezans de Dye. Nan vèsè 5 lan, li di, Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. David te rekonèt ke san la prezans de Dye, l ap san pwoteksyon. Vwala poukwa li priye pou ke Dye kapab ba l prezans lan. Li priye pou ke Dye kapab ranpli l avèk prezans lan. David di, Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il me lèvera sur un rocher. Amen. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. Kite m di w, lòske w dans la présence de Dieu, ou pa ka mache tèt bese. Lòske w dans la présence de Dieu, ou pa ka echwe. Lòske w dans la présence de Dieu, ou prezève. Lòske w anviwone avèk la présence de Dieu, w ap mache de viktwa an viktwa, de siksè an siksè. W ap reyisi nan tout sa ke w ap fè akoz de la présence de Dieu. M konprann poukisa Bondye di nou cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Lòske l di cherchez premièrement le royaume, li di cherchez premièrement la présence de Dieu. Lòske nou gen prezans Bondye avèk nou, nou ap ere. Lòske nou gen la prezans de Dieu, amèn, avèk nou, nou p ap manke lajwa. Lòske nou gen la prezans de Dieu avèk nou, n ap reyisi nan tout sa ke n ap fè. Lòske n gen la prezans de Dye, nou p ap enkyete n pou demen nou. Lòske n gen la prezans de Dye, lavi nou pa ka gaspiye. Li di, Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite, pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance.